Yon samdi aprè midi, lapli t ape tonbe, mwen sòti lavil. M ape moute Petyonvil, pase Mòn Èkil. Se o! Bonswa konpè Lapre, kòman w ye? M pa mal non. Ki bon vant mwen nan isi a? A ou konnen move lavi. Sa k genyen menm? Sa k ap pase menm? Bagay yo anpil ou konnen, pwoblèm. Ok, w ap fè yon ti chita? Pa twò djè non. Ok, ban m pran chèz pou ou a. Oh, dat m pa wè w. Ou konnen nou la nan koze. E, monchè ou konn poukisa m kite w la, Liline? Wi. On pwoblèm m gen la. On ti kòb m bezwen prete nan men w la ki fè m rive kote w la. Woy! Konpè Lapre, bagay yo pa fin yès pou mwen menm non. Men neve m nan la ansanm avè m depi m maten m poko fè anyen. Ou pa wè longè bouch li lòt bò a? Pitit, hum, kòm pou la premyè fwa w mande m, Epi m pa genyen pou m ba ou, m pa gen anyen pou m ta ba ou la. Pitit sa byen fè m mal. M pa gen anyen la non. Mesye. Epi, e sou ou tout espwa m ye la nèt wi jodi a la. Woy! Hey! M pa gen anyen, mwen te gen yon moun Pòtoprens la m te gen espwa sou li, m panse l te ka voye yon ti kòb pou mwen. Depi yè, bon m pa tande l, m pa konn sa k ap pase, m pa konn si entènèt li ki pa bon, but m pa gen kras espwa la menm. Sa byen fè m mal wi konpè. Ebyen antouka, genlè m ap desann kot mesye gwo motè anba a pou m wè. Wè si m ka jwenn yon algo nan men l prete. Gade pou wè, m pa gen anyen la menm. M pa gen anyen la menm. Non, m p ap rete non pli non, m pral ale. Ou ka fè m gade yon ti dlo lakay ou silvouplè? Manzè chita la a, li pran pòz l ap plenyen avè m. Pandansetan, chodyè manje l toufe sou dife a. Haa! Si l ta gen malè, li pa ofri m menm yon kiyè, humm, l ap peye m sa trè chè. Paske m tèlman grangou la a, menm saliv mwen pa ka desann. Monchè, Lapre, men ni wi. Sa byen fè m mal. M pa gen anyen pou m ba ou la. Humm. E konsa wi bagay yo rèd tout kote. A ou pa bwè dlo a? A, konnen depi maten menm sèl m pa goute. Dlo a pa ka desann nan gòj mwen non. Ay Bondye. A. Bagay yo anpil. Sa byen fè m mal wi Lapre. M pa gen anyen pou m ba ou la non. Non, ou pa bezwen okipe w, ou pa bezwen fatige w. Menm dlo a pa fin bwè menm. Ou pa bezwen okipe w. M konnen se yon bon moun ou ye, si w te gen yon w t ap ban mwen. Ay ou konnen sa. Antouka kite m desann anba a, m ap desann kote mesye gwo motè anba a pou m wè. Depi l genyen m ap jwenn kanmenm. Enben eseye fè sa. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. N ap wè yon lòt fwa Lapre. Pa gen pwoblèm. Dakò cheri m. Mezanmi, premye fwa mesye sa mande m prete, m pa t menm panse sa non. Epi m pa menm genyen pou m ba li. Sa byen fè m mal franchman. Sa fè m mal anpil. Bondye wè kè m si m te genyen m t ap ba li e pa fòt mwen. Li menm pou jan mesye a gade l pa menm bwè dlo a menm. Li ka panse m genyen ba li m pa vle ba li wi. Si m te genyen franchman m t ap ba li. Mwen la e, mwen la e. Pase mwen mouri malere, mwen la e. Pito mouri jenn gason, m pa konn afè mwen manman. Mwen la e, mwen la e. Pase mouri malere, mwen la e. Pito mouri jenn gason, m pa konn afè mwen. Mwen la, mwen la, mwen la, mwen la, mwen la avè yo, wi m ap pare tann yo. Pase mwen mouri malere, mwen la e, m pito mouri jenn gason, moun pa konn afè mwen. Mwen la, mwen la, mwen la, mwen la, mwen la e, pase mouri malere. Oh, oh, sa k gen Ti Laprè? Sa k pase? Monchè, m desann lakay ou anba la, ti gason an di m se la pou m jwenn. Oh! Kouman misye fè konnen m la? Ebyen, l konnen, l konn kote w konn ye. Oh, sa k pase? Di m non, sa k genyen menm? Monchè, m bezwen yon bagay cho nan men w la, monchè. Yon bagay cho? Wi. Oh, kisa l ye konsa? Monchè, se yon moun m bezwen te ye la. Yon dam ki fè m yon derespektan avè m, m vin kote w la pou m retire l plat bon grenn. Pou retire fanm nan? Wi. E bagay m bezwen touswit wi. Bon. Monchè, men sa k pase, Ti Laprè. Menm si w al nan dyab la, menm si w vin devan dyab la, gon jijman. Dyab la gen jijman ladan l. Mwen m pa manje moun yo jan w konprann nan. Se pa konsa pou m parèt pou di m tiye yon moun ba ou non. Mwen menm pou derespektan l fè m nan, mwen jan m di w la se konsa m bezwen. Kisa k pase? Sa fanm nan gen avè w? Kòman fanm sa rele? Yon dam ki rele Liline. Ou ka rekonèt dam nan wi. Pa ti fanm wòz tri tankou ti tomat la? Monchè dam sa fè yon move derespektan avè m, se li menm menm. Oh Ti Laprè, sa k pase? Check the mic and make sure it sound right, boys. Tankou ou menm, depi m maten ou leve ou vin chita la, ou bliye si kochon yo e ou k pou ba yo manje? Men matant, sak vit pa kanpe non matant. Kòman sak vit pa kanpe a? Gad kijan w ap panse avèk kochon. Men ou pa menm panse a manje nan. Depi w leve se mete rad sou ou, mete pantalon, mete tenis. Menm travay ou pap travay a vin chita la. Gwa chèche jèn gason tankou w ka travay tou wi. Ou ka travay e pa chita tann. Men kòman w panse ba yo matant? Chak lè w dòmi se yon lòt jou w pran wi matant. Fò m chanje m tou matant. Fò w chanje w men fò w travay tou wi. Depi w leve w fè djòl ou byen long toutotan m pa kwit yon bagay lakay la pou w manje w pap manje. Ou fè bouch ou byen long sou moun. Men kochon yo al pran manje kochon an pou al pou ba yo mwen silvouplè. Matant pa nan bagay sa non. Enpav. Pa nan bagay sa non. Foli jènjan. Pa nan bagay sa non. Mwen kòman fanm la menm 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 non. Bon m pale avè w pran je w ap gade m. Prese vit al fè sa m di w fè a. M pral kot Didine nan lòt bò a epi bat lè m retounen lakay la pou m pa ta jwenn ou. Ou kòmanse twòp pou mwen. M pa pran sa de fanm sa t ap fè frekan moun, sa t pase? Ah. Depi w wè m di w se yon frekan l fè avè m, ou pa bezwen pale anpil. Ti fanm nan se kòb mwen l manje mal e l pa vle rezoud avè m. Tout bon di m sa. M pa ti fanm sa gen talan pou l ta jwenn mwayen pou l ta manje lajan nan men moun, pou l pa sèvi avè w. Sa t pase? Ah, e konsa w panse? Ah, men sa m ta panse. Konnen w pa konnen. Oh. Se yon moun y ap bimen anba, men l pa vle w bimen l li menm. Se yon fanm ki tout peyi a ap vole isit, vole lòt bò. Epi l pa vle. Li manje kòb pa m nan, li pa vle remèt mwen. Bon, gade, men sa t pase. Èske w te gen yon kondisyon avèk li, ou te ba l lajan an se pou tèl atik? Bon, fanm nan gen randevou avè m pou l sòti avè m bon grenn. E chak m rele li. Li pran lajan li di w wi. Ah, ben si l pa t di m wi, m pa t ap ba l lajan. Ah, men pa gen pwoblèm si l aprè. An yon fanm konsa, gen yon fanm ki te fè bagay sa deja. Fanm sa te fè sa deja manje lajan nèg. Yo te manje li. Anben fanm sa pase nan menm pozisyon a fanm sa monchè. Anben sa w fè, sa w fè ak nan sa ou menm? Anben touye pou touye li rapid banm bon. Bon, ou pa gen anyen sou ou ti laprè monchè. Ou pa gen anyen sou ou pou m fè kou sa. Se pa rans l ap ye non ti laprè. Pa rans l ap ye non. Mwen m pa nan bagay konsa non mwen menm. M pa nan bagay konsa mwen menm. M'en kòman matant mwen pranm la menm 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 non mwen. Oh. Matant mwen banm tankou yon ti aladen menn. Mwen m pa nan bagay konsa. M pa nan bagay konsa. Sa va Ti Towo? Gojo! Sa k ap fèt Gojo? Sa k ap fèt menm? Nou atè a Gojo a ba nou. Mezanmi ou fre wi menn. Ah konn ba yo Gojo n ap fè efò menn. Mezanmi e pa dat non. Sa k genyen menm? Ah ou konnen Gojo nou poze menn. E moun yo kòman moun yo ye? Bon yo tout moun anfòm, tout moun anfòm. Kote la eksite ap fè eksite la pou manje, pou manje kochon la menm. Sa k pase menm zanmi? Ah ou konn ba yo, menm ba yo te konn la yo. Ah ou te wè kòman ba yo te ye menm, menm ba yo toujou. Se ou k fè sa wi Gojo. Lè w prale a m di w lage m anba avè w, ou pa lage m anba avè w. Ah e pa fòt mwen non baz. Pase nèg m parese tankou w pa ka viv anba non menn. Fò w ka travay pou w viv anba wi frè m. Ou tounen bay parese w la ankò menn. Kwè nan mwen. Ou wè depi w fin fè sa ban m. Tè m gen anba a, m ap ba w 3 santyèm tè ladan l. Ah men kounye w ap pale monchè. W ap fè konsa monchè. Kounye w ap pale monchè. M ap fout tout ti zonbi sa nan pla men w. Bagay serye. Oh oh bon ou konn kiyès ki bon grenn monchè. Ou konn kiyès pou bon grenn monchè. Bon, men lajan fèt twò nan li, m pa ka Ah, non, monchè, li pa posib, monchè. Li pa posib. Moun nan gen bagay la nan li menm, li bezwen manje, l ap sere l. Enben, l ap jwenn a zo grann li. Antouka, lapè, mwen, se pou sa m la. M ap ba w ti sa a nan yon segonn. Ou konn sa w ap fè la? W ap fè yon ti tann mwen la. Ou mèt tann mwen la, m ap vin sou ou kounye a. Ou konn kiyès ki bon grenn mwen. Non, menm si w wè m konsa la e travay wi frè m, m travay di wi pou w wè m jan w wè m nan frè m. Antouka Gojo, ou mèt al avè m anba, m garanti w m pap fè w wont. Okontrè m ap fè kè w kontan. Bon nou pa gen pwoblèm menn, n ap gentan pale. Kòm ou konnen m fèt rive menn, m fatige, m ap gentan ba w repons sou sa, pa gen pwoblèm menn. Men talè Gojo, antoulèka, kap sa ap fè m byen wi. Non ou konnen, e nèg pa m ou ye, n pa gen pwoblèm, tout bagay mwen ye pou ou menn. Anyen, pa gen pwoblèm. M pa gen anyen pou ou, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, klas ap jwe anba la, men rat frè sa ap fè m byen menn. Non, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, tèt frèt, tèt frèt. Wa tcheke m. Ok, konpè. Pa gen pwoblèm. Laprè, m antre wi papa. Mesye, m t ap tann. Monchè, men sa k pase. Men materyèl sa m pote pou ou. Ou prale lakay manzè nan plas manzè. W ap lage 3 ti degout. M wè jan w ap gade l la, ou konn kiyès ki mwen, m wè jan w ap gade l la, sa w panse? M wè w ap gade l mal papa. Si w pa fè konfyans, w ap di m. Ou mèt pale bon grenn. W ap lage 3 ti degout. Epi nenpòt sa w jwenn nan lakou a, li mèt yon wòch, li mèt yon ti chabon dife, pran pou l ban m. Ou tande sa m di w la? Sèlman m p ap fè 2 kou non. Oh. Ou bliye bon grenn. M wè l te gen yon recho devan pòt la, kote l t ap fè manje. Èske m ka pran, m ka lage nan recho a, m ka pran sa? Bon, sa pi bon. Pi bon. Ou mèt foure men nan recho a pou yon ti chabon dife. M ap tann ou anba man. Ou tande sa m di w? M ap tann ou la. Pa gen pwoblèm. Anben, pa gen pwoblèm. Oh, apa matant mwen gentan vini? Matant! Matant! Kote matant mwen kouche mesye? Matant! Matant! Bon, sa matant mwen te gen la? Matant! Kwè se te yon modèl dòmi di ki ta vini konsa? Matant! Matant mwen pa konn abitye dòmi la non. Matant! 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 Pa souf matant mwen pa moute. Hey! Ga matant mwen mouri la non. Talè pou yo pa vin ban m chay pote la pou yo pa di e mwen ki touye matant mwen. Hey! Matant! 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 Mwen pran lanbilans! Mwen pran lanbilans! Mwen pran lanbilans, matant mwen mouri! Sa m pral fè sèl matant mwen m genyen! Sèl matant mwen m genyen! Sèl matant mwen m genyen! M pa gen pèsòn ankò! Woy! Bon! Ou nan liy. Jodi a la, w ap peye pou tout koz ou konn fè. Tout koz ou konn fè. Fò nou respekte gason, lajan gason, nou dwa pou nou respekte. Ou la pou kant il aprè vin la, pou respekte kondisyon gason. Lajan gason pa fèt nan lib. Ou mèt pa konnen afè. Lè l vini m a konnen. Se lè l vini m ap konnen. Mwen menm se yon avoka m ye, se yon pwosè l ban m plede pou li. Gade, mache, mache, mache. Mache! You are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh. Pè Lasigwa! Pè Lasigwa! Oh! Pè Lasigwa, nou gen pwoblèm. Ki pwoblèm nou gen? Nou gen pwoblèm, matant mwen mouri. Ki matant ki mouri a? Matant mwen mouri. Ki matant ki mouri a? Lilin. Lilin. Bon, konbyen Lilin sot vin la, li sot vin dèyè 50 dola nan men m. Li di m sa pou l bon ti bway. Kouman yo rele ti bway la menm ankò? Ti bway gen bab long. Laprè, laprè. Laprè. Nou pèdi matant mwen. Non monchè. Nou pèdi matant mwen. Ou pa vin ban m manti la non. Nou pèdi matant mwen Lasigwav. M pa pran pawòl sa. M pa pran pawòl sa. Sèl li m gen Lasigwav, nou pèdi matant mwen. Kisa l te gen? Kisa l te gen menm? Anyen. Anyen. E kisa nou fè? Kisa nou fè menm? Anyen. On kote m te rele anbilans, m pa konn si yo gentan leve l. Gade koze mezanmi. Lilin mouri. Ah, m poko pran pawòl sa. Okontrè nan aprè m pral di lòt moun an wè sa, aprè sa m ka pase anba, m a fè lòt moun yo konnen. Gade koze mezanmi. Pèdi matant mwen. Lilin mouri. Sèl li k tout mwen, sèl matant mwen k tout mwen. E pa vre. Lilin mouri. Antouka pè la si m pa prete. N ap wè ankò. N ap wè nan veye a. Gade koze mezanmi. Lilin mouri. Gade yon kout pik. Zanmi, anba pye mango sa a, se la tout malveyan chita wi. Epa, epa de ni 3, tchwe yo tchwe. Yo tchwe. Yo tchwe. M ap gade pou wè si fanmi l ap gade bagay sa konsa. E si yon fanm si renmen, yon fanm m ap veye pou m wè si m ap fè yon bòt sou li mesye. Fi a mouri epi m pa fè bòt la. O, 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 jan fanm sa anfòm. Yon fanm m ap veye pou m wè si m pa fè yon bòt sou li mesye. Fi a mouri m pa gentan jwenn anyen. Gade koze mezanmi. Antouka, tem fout parèt anba pou m konn kòman sa ye. An yo wè mwen, yo pa konnen mwen. Se wè yo wè mwen, yo pa konnen mwen. Se wè yo wè mwen, yo pa konnen mwen. Se mwen ki rele gwo dyabo nan demanbre mwen. E pa Lili? Bon grenn, m ba w respè. Oh, bon, ou te bliye bon grenn? Ah, monchè, m ba w respè. Ou bliye bon grenn? Pa gen pwoblèm la menm non, ti Lavi. E pa ou k la kounye a? M al lakay ou, m al adrese w. Ou di m ou pa gen. Chodyè a kouvri sou dife a, ou pa ban m ni moso manje. Oh. Pou jouk tan m vire m ale. Kounye a kote w ye la? Ti Laprè. Kisa m tande w di la? M al kay manzè, m al mande l yon kòb prete, li di m li pa gen kòb la. Chodyè a kouvri sou dife a, li pa ban m ni, li pa ban m yon moso nan manje a non. Ey, Ti Laprè. Pou kòb li w al mande l prete pou manje l ou mete l la? A men pou yon plat manje l la. Pou yon plat manje? Wi. Bon, ou konn sa k pase Ti Lapli? Ou te ka manje ni manman w ni pitit ou tou. M pa konn afè w. A ou non, mwen, non, non. Se yon enjistis li ye. M pa konn afè w, non, li deja la, m pa konn afè w. M pa ta ka fè krim sa poutèt yon plat manje. Ou te ka vin lakay mwen, ou konnen manje a gogo lakay mwen. Vin manje. Lide m, m ale kote lide m voye m. Se lakay li lide m te voye m. M pa Ou gen dwa touye fi a, ifo. A, monchè, ou pa panse ke se manje t nan dife, e pa manje. Bon, ke nou pa gen bagay pou di m. Ou pa gen anyen pou di m la. Anben, vin kòrèk devan m. Paske sa gentan vin fèt, vin kòrèk devan m la. Anben, mwen m te di w kisa k ap fèt. Vin kòrèk devan m. Anben, m pa konnen. Vin kòrèk devan m. Bon, menm sa w di m nan, w te di w ap ban m 700 tyèm, m p ap pran 700 tyèm nan. Anben, sa w pral pran? M p ap pran 700 tyèm ankò. Krim sa, m p ap fè l pou 700 tyèm. Anben, men zonbi a nan men w, wi. M ap pran 14 santyèm tè. Men zonbi a nan men w. M pa bezwen konnen. M pa bezwen konnen. Men zonbi a nan men m. Men zonbi a nan men m. Zonbi a nan men m. Ou ka zonbi la tou. Ou ka zonbi wi. Oh, ou pa bay ban mwen 14 santyèm tè a, w ap zonbi. W ap pale nan bouch ou, monchè. Anben, w ap gentan konnen. Li deja nan men w la. Oh! Pou asyèt manje w fè l travay sa? Pou asyèt manje w touye fanm nan? A bon, w te ka fè l tou? Jan grangou sa t ap koupe vant mwen la. Se pa li t met dan nan dyòl ou. E pa li t met dan nan dyòl ou. A ben mwen sa m fè a m fè l. Li pa met dan nan dyòl ou. Ou pa ka jwenn mwayen pou al lakay li, pou l ba w yon tèt yon asyèt manje pou mete l la. Epi men rès medikaman nan men. Ou mèt kenbe l. M p ap touye moun ankò, men rès medikaman nan m di w. Sa m t ap fè a m gentan fè l. Ou p ap tiye moun ankò? Non. A men sa t mete l la. Sa t mete l la? A men mwen m di w se li menm sèlman m te bezwen touye. W ap pran plas la pou li. W ap pran plas la pou li. Depi w ap pran plas la pou li, pa gen pwoblèm. W ap pran plas la pou li. E sa k fè m te di w konsa, nan dyab la gen jijman. M te di w m ap jije w anvan. M te di w nan dyab la gen jijman. Ou vini, britsoukou w di m konsa pou m fè yon aksyon pou ou. Mwen m konnen fi a, jan w di m nan se sa. Ou pa di m rele dyab ou, mwen konnen kiyès m ye. Si m konnen m rele san rankin pou ou. Enben w fache? M pa kontan. Si m konnen m rele san rankin, li t ap di m bagay la klè. Mwen fè bagay la sou ponyèt pa m. M pa ta ka fè krim sa. Enben si w fache menm ou menm ou ka pase nan menm plas li pase a. Oh! Bon grenn wi! Wi, m konnen sa. M konnen yo bon grenn. Bon, w ap wè si w p ap zonbi. W ap wè si w p ap zonbi menm jan. Ah, pawòl bouch. Mwen sa m fè a m fè l nèt. Ah, men travay w ap ba w. Men travay w ap pran travay w rapid la. Pran travay w. Pran travay w, se ou. Ou te gentan di m w ap pran l. Pran travay w. Li nan men w. Pran travay w. Manke dega. Ou pa gen moun ou pa t ap fè sa. Ou pa gen moun ou pa t ap fè sa. Enben grangou nan vant pa dous, menm ou menm m te ka fè l. Pa gen moun ki met dan nan dyòl ou non. Chen grangou pa jere l deman, fò chen an pa parese wi. Fò w travay pou manje. Ou granmoun sa dat w ap travay pou jwenn w ap pral touye yon moun pou asyèt manje lakay. Non. Pran travay ou a epi rakite avè m la rapid. Woy. Pa kriye, cheri, pa kriye. Ey patizan gade silvouplè, m kòmanse pa ka tande bri nan tèt mwen la ankò. Depi talè yo ap rele anmwe, yo ap rele anmwe, m pa konn si moun nan k mouri ap retounen. Ou pa fanm mèt la. Ah sanble man, fò konsole w men, lavi pa fini men. Konsole w baz men. Ou konnen men, nèg patnè w ap toujou ret big patnè w men. Bèl tifi si w te chwazi avè m ou pa t ap blese non. Oh e vakabon sa kap fè bri la mwen m pa renmen kriye konsa misye Pale anpil nan tèt ti gason an, matant li deja mouri deja. Mwen renmen m renmen w wi ki fè w wè m ka ki ka ki fè w ka wè m nan tèt 4 la la. Ah jwe ben. Pandan map radote la m konnen w konnen w ka vin pete nan 4 la la. Sèlman w konnen m ka moutre w longè m. N'inquiète pas, tou kaka m gen bouchon. Ey ti pitit, si yon nèg ap koze avè w, fò w ka fè l ka. Ou pa wè nèg ou a sanble yon masisi? Vilen mesye. Manti! Tonnè kraze m manti ou poko ka fè vilen. Mesye nou pa sipoze fè sansib nan jwèt la. Ou pa gen ji yo pa sou tab la? Manti! Pete nan vèy madi! 4 la mal bat. 4 la mal bat. E plis yo fè wi. E visye pou m fè. Ou p ap vin chita sou tab la bwè kleren, bwè dlo la pou w vin fè makak. M ap chaviré w, ou pete, ou pete. Misye pete, mesye. Kat la pa byen bat. Misye pete nan afè moun. Ale vouzan pou ou, m di w. Li poko ka vilen non, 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 non. Vilen non, sa k kite vilen pou ou. Men pa ka gen kat la. Malere, ou pa ka gen lwa. Se malere, ou pa ka gen lwa. Kite lwa sou kont gran nèg yo. Wè, m gen, m ap fè w bat mwen jodi a kanmenm. Krik! M ap fè w bat mwen jodi a kanmenm. Reponn krak non, krik! Kisa l ap, isou, isou. Reponn krak, krik! Isou, isou, wi. Reponn krak, krik! Yo, ay kouche lakay ou, sou ou pa ka jwe ankò. Nèg pa m, nèg pa m, krik! Krik, nèg pa m. Mesye vilen m fè. Kisa ki la? Bab, bab, ri, krik. Ou mal bat kat la deja. Krik. Ou mal bat kat la. Bab, krik. Fè makak la prèske m pa benyen w avèk kat la. Bab, m fout di w krik, reponn. Reponn krak, bab. Kat la mal bat. Krik. Kat la mal bat. Ou mal bat kat la. Si m fout di nou krik, fò nou ka reponn krak. Ou mal bat kat la. Misye pa gen, misye pa gen, ou mal bat kat la. Krik la se gwav, krik, krik m mande w. Nou antèman nou ye, mesye. Nou antèman nou ye. Sa pa rele antèman, e ti m benyen. Ou genlè pi lwen pase m. Kote te a? Si m fout 3 ka, si w pa sipoze 2 ka non, men m ou sipoze a 1 ka. Kote te a? M fout di w krik. Misye pa gen, misye pa gen. Di mèt nou a kote te a vini. Dèyè tou vin la. Kafe pa gen kafe. On ti kafe san sik m ka bwè la. Yo kote w pral ak kleren an menn? Leve sou tab la papa. Ti Jerry, donne-moi ton numéro hein. Yo, yo, mwen se moun ki ka fout ou. Ti Jerry, silvouplè donne-moi ton vidéo. Ton vidéo, ton numéro. Kote w wè m souvan nèg? Mwen se nèg ki ka fout ou. Kote w wè m ye la nèg? M pa konn sa konn non. Ti laprè pete nan vey. Ti cheri donne moi la numéro. Wap rache dan wi men. Bon ou fout pete. Ou pete wap rache dan. Mesye. Bon ou pete. Ti cheri. Je vais te je vais te dire quelque chose d'important. E pa nan goumen mesye. Je t'aime. E pa nan goumen. Je vais te dire je t'aime. Mezanmi. S'il vous plaît, fè m ka. M pa konn nan sa moun mande men. Nèg sa pa jèn, je pa ka. Nèg sa pa jèn, je pa ka konseye. Mesye pa goumen. Ban m kleren an. Ban m kleren an mesye. Ban m kleren an. Silvouplè. Ban m kleren an. Pandan ti Doro pa la, m ka pase la. Vle m chaviré w men. Pa konn nan griyen dan jèn gason, ok? Deplase sou mwen. E se non sa fè griyen dan, est une très belle blague. Mwen wè la, e pa sou m sou non. Mezanmi pitit! Doub sezisman pitit gason m. Kòman sa matant? Ah pitit, ou konnen m te gen pou m te fè yon sòti? Wi. M sòti pitit, sa m jwenn, sa m wè se pa pale pitit gason. Manti. Ayayay. Mwen m di Bondye mèsi papa Bondye te retire m andeyò. Zanmi! Andeyò a pa bon non pitit gason m. Pa bon menm ditou ditou ditou. E apre sa kòman, sa w jwenn menm nan soti a? Ah Enben pitit mwen, m jwenn ou. Si m pa t jwenn sa m ap di w la la m pa t ap janm di w li paske m jwenn ki fè m di w moun andeyò pa moun. Enben pale non, pale m sa w jwenn yo. Bon monchè, matant ou, se pa maladi Bondye k tiye l non. Se tou kri yo manje madanm nan. Soti m la matant! Jan w tande la pitit gason m. Matant pa rete kè m non matant. Oh Bon bòkò a gentan rete kè m mwen pou m pa rete kè w pitit. Matant pa rete kè m non matant. Bon m di w sa m tande sa m wè. Bòkò a te dwe tou tiye m monchè. E sa w jwenn menm menm menm. Wi men sa p ap ret konsa. Oh Bondye. M pral met fanm nan fwon m mwen cheri sa p ap ret konsa. Non matant nou pa ka gade sa konsa non. Non jamè monchè. Nou p ap gade sa konsa menm. Non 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 fò nou trase yon egzanp. Wè mwen. M pito, m pito, m pito, m pito bay tèt mwen. Fò m revanje pou matant mwen sa. M pito bay tèt mwen. Dyab la pa di w poukisa l touye matant mwen non matant. Wi li di m poukisa. E poukisa menm? Men fòk ou di m poukisa matant pou m ka konnen. Pitit si m di w, sezisman ka tiye w. Ti cheri silvouplè reponn mwen renmen. Ou vin kraze antèman moun yo. Deplase sou mwen. Nèg ou a pi bon gason pase. Mwen m pa, m pa, m pa, m pa janm sou, m pa janm sou nan men. Mwen m ap rache yon don kanmenm. Donne moi une bisou. M rache yon don kanmenm. Sa pa gade w, sa pa gade w. Ah mesye. Wè, si pa t gen moun la m t ap rache yon grenn don. N ap kraze antèman. M ale, m ale. N ap kraze chèz moun yo. M ale. Mesye nou mèt al lakay nou. Nou pa respekte moun. Nou pa respekte moun. Nou pa respekte moun nou menm. Malerèz la 100 dat. Nou pa menm wont menm. Moun nan mouri tankou nou pran pèn pou li. E goumen n ap vin goumen la vin. vin mande tè. Pale kò la. Bouda chire. Masisi. Depi wè nou sou konsa nou toujou sou fanm. Nou kisa nou pa chèche travay pou nou fè? Avout grimas. Mwen m la pou a 4 a 4 è di maten. Tout tan vèy la poko fini m pa prale. Fò m manje manje vèy la, fò m bwè kafe vèy la, fò m bwè te vèy la. Tonnè kraze m e mwen k di sa. Si w pale anpil nan tèt mwen la nèg m ap kraze w wi tande. Ou pa al manje lakay ou granmoun. Ou pa tande manje a poko pare. Wap veye manje nan vèy. Dèyè manje m dòmi la. Ou pa ka fout bay vè manje lakay ou tou. Ou pa ban moto gèz ki manje. Premye granmoun m wè k visye konsa. Ou pa fouti di m ou pa pitit Preval. Hum. E pa lòt anyen e bòk lanmò w vini. Konnen w pa konnen. Non, fò di m poukisa matant. Non pitit bon bon e nou k nan san e fanmi nou e pa nou l ye m pa ka pa di w non men m pap janm di w ki moun non. Pou manje kochon yo tiye ti malerèz la pitit. Sa w di m la matant konsa menm? Wi pa fè bon pitit. Non matant m pa ka gad bagay sa konsa matant. Silans! Ou konn raje gen zòrèj? Fè silans. Manje kochon mwen k ta jete l wi matant. Fè silans pitit! Pa di yo gen zòrèj. Fè silans. Non matant. Antouka fòm vanje pou matant mwen. Matant ou pase twòp mizè avèm. Wi. Non nou pap kite sa konsa. Nou pap ka kite sa konsa menm. Nou pap bay piyay sa menm. Antouka matant, fò nou bay dèyè nou de tap pou nou konn sa nap fè. Wi, nap regle sa. Rapidman nap fè sa. Non, m pap ka gad sa konsa non. Non, m pap bay piyay sa. Non. Epi nou pap di anpil sou sa non. Nap fè sa rapid. Anben pa gen pwoblèm matant. Map tounen. Mwen fè pridan pitit. Map tann ou. Anben ok, pa gen pwoblèm. Anben ok matant. M pral anba la, m pral kote yon moun. Anben pa gen pwoblèm. M pral wè ki demach k ap fèt pou nou regle bagay yo. Dakò matant mwen. Ok pitit gason m, kouraj, kouraj. Dakò matant. Granmoun. Kri. Pase isi n a jwenn lòt bò. Kisa l ye? A monchè, kòmsi w te vle reponn m pa ka fòse w. M pral poze yon dezyèm kesyon. Granmoun, lè w gen 4, ou voye 4 sou l ankò, kisa l ba w? Depi w wè sa w pa t al lekòl, anba pon w t al chita. Granmoun, yon twazyèm kesyon nan fèston an. Li long, tèt li wouj. Kisa l ye? Ah, ou pa konnen, ou pa konnen. Alimèt! Bat pou pa voye kleren nan sou mwen sèlman. Depi w wè sa w pa konn limen dife lakay ou, ou grangou granmoun. CFI, CFN. Kaka kleren. Tout ene anble, tou non komen. Mesye antoulèka lakay nou vèy la fini. Sa nou chita ap fè la dat nou vèy fini. Gaga wap pale la, grimas wap pale, vèy la fenk kòmanse. Piyay la fini al lakay nou atò. Li lè li tan. Piyay la fini. Nou twò pa bon moun bò isit la. E kot manje vèy la hein, vèy la pat gen diri. Isi a pa gen resepsyon la, pa gen òfelina la, al lakay nou vèy la fini. Ah mèd pou ou. Nou twò pa bon moun bò isit la. Bann malfektè. Papi pawòl pa pou ou. Si wè kòman matant mwen la byen pwòp, yo manje l. Poukisa w konn yo manje l? Kon ti manje kochon. Paske l fout di, sak fè l pat ba moun nan lajan? Yo manje l. Èske w wè moun bò isit la e moun yo ye? Moun bò isit la pa moun. Moun bò isit la pa moun. Manje kochon wi. On matant mwen ki si bon moun konsa. Ou pat ka ba moun nan nan manje kochon an tou sil fout mouri pou manje kochon. Li te gen òfelina isi a la. Anmèd. Al fout lakay nou, vè la fini, al fout lakay nou. Banbòch la fini. Fout lakay nou. Nou twò pa moun, moun bò isit la nou menm. Sonje moun nan vèy ou kou avè moun. Ti vòlè. Nou twò pa moun, moun bò isit la. E nan vèy. Nou twò pa moun. Se nan vèy kay moun ou ta pretann. Banm chèz la, banm chèz la. Nou twò pa moun, leve, leve. Leve. Bann malfektè. Papi prete m chèz la silvouplè papi. Vèy la fini. Nou twò pa moun, moun bò isit la. Depi m wè nou manje matant mwen tou kri. Pa moun nou ye. Se pa moun nou ye. Mesye, sa k te pouse m al fè bagay sa, mesye? Atò, e pou manje kochon m al gaspiye fi a nan eta sa? Gen de bagay ki pase e pito pa t janm egziste nan lavi. Mwen m pa t janm panse se manje kochon l te ye non. Mwen pou mwen menm m konn se yon bon manje l te ye. Sa gentan fèt. M pa ka di anyen, m pa ka leve l ankò. M sezi pran pwa tann wi mesye. Sito pitit, ann ale. Sa vle di tout bagay oke matant? Tout bagay oke, ann ale pitit, fè silans. Ann ale. Se mwen ki di w ann ale, ann ale pitit. Anvan yo tire vivan jije l anvan, anvan touye pechè avan jije anvan. Anvan yo tire vivan mande Bondye sa w ka fè yo. Anvan yo tire vivan jije l anvan, fò jije anvan, anvan yo touye vivan jije anvan. Anvan touye pechè avan mande Bondye sa w ka fè yo. Papi. Sa k pase? Ann desann anba non. Nou desann anba? Wi. Ou pap fè anyen la, chita w chita. Monchè yo fèk parèt la, ou konnen m gen yon bagay m ap regle la. M gen yon gran bagay m pral regle la, m poko siyen pou sa pou di m ann ale. Ah non, m wè w chita la e chante w ap chante. Non, ah men w pa konn devosyon m cheri. Ou pa konn devosyon m. Men kilè w ap desann la? Gade cheri men sa k pase. Si w pa ka rete ansanm avè m la, ou mèt ale m ap vini. Oh pou m ale? Ah men sa k pase? Fò m rete pou m wè sa w ap fè la, tann dat ou la. Oh se nan badji mwen ye la chouchou. Ah men ok. M gen anpil sèvis pou m regle la, m poko siyen sou sa m pral fè. M gen moun k ap vin kote m la. Ban m fè yon ti tan la avan m desann. Ah men pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, si w deside ale w mèt ale. Paske nan badji mwen ye. Badji a se pou ou, kay ou se pou ou. Si w vle ale w mèt ale. Dakò papi, m ap rete fè yon ti tan. Anvan ou tiye li fò jije l anvan, anvan touye pechè fò jije anvan. Anvan ou tiye li fò mande Bondye sa w ka fè. Anvan touye pechè fò jije anvan, fò jije anvan, anvan ou tiye l fò jije anvan. Bonswa. Bonswa. M ap vini lòt bò a la. Anben pa gen pwoblèm. Kòman nou ye mesye dam? Anfòm. Nou te bezwen mwen? Wi, kote m vini wi, ou konnen sa nou te pale a. Lè nou te kòmanse, m te di m p ap pran anpil tan sou sa. Paske kou sa twò fè, kou a fè m mal, kou a fè m mal anpil. Kou a fè w mal? Wi. Anben pa gen pwoblèm. Kisa nou deside nou menm? Mwen revanj m bezwen. Revanj ou bezwen? Wi. Anben pa gen pwoblèm. Sa vle di nou konnen kote nou antre la, pa gen mank la. Men sa m bezwen. Sa vle di ke sa nou bezwen wè la, m ap fè nou wè. Pa gen pwoblèm, e sa m ta renmen. Bon, gason, èske w gen grenn nan mouda w, w gen gason sou ou menm ak tout matant ou? Wi, se pou gason m gen gason nan gason. Ou gen gason nan gason? M gen gason nan gason. E vre? M pa pot kansanm pou bèl twal. Tout bon di sa? E bwè m tou. Anben, m ap fè w wè matant ou wi. Fè m wè l. Jan m bezwen wè matant mwen sa. Ou ka wè l? Wi. Atansyon ti gason. Ou di ou pa pot kansanm pou bèl twal, atansyon tande ti gason. La pa gen kou mank la, tande ti gason. Kounye a la pitit gason m, jan m wè w la la, ou gen nanm nan pou sipòte fòs on mo pitit. Kwè nan mwen matant, gen gason nan gason m matant. Dakò men sa m ap di nou. Kou a se la l te fèt. Se pa mwen menm, se yon dyab mwen ye. Yo vini pou m fè travay la. Mesye a vini pou m fè travay li pou li, m fè travay li. Men sèl bagay, m santi bagay la fè m mal paske sa deja fèt, li fèt deja. Bon mwen menm nan mwen menm, m wè dam nan mouri mal. Men se pa mwen menm. Men m ap fè tout fason pou nou la, n ap gen jistis la. Ou kwè nou sou men nou ka peye travay sa? Nou fè defisi reyèlteman. Men nou menm nou dè revanj. Wi. Mwen menm m pral travay pou nou la. Se sa m bezwen. Pral travay pou nou. Ou kwè nou gen lajan nou ka peye travay sa? Konbyen kòb travay la ap koute? W ap peye m 57 000 dola la. Oh, sa pa anyen. Depi w konnen w ap fè m jwenn. 57 000 dola n ap ban mwen la, epi m ap ba nou travay nou jan nou vle l la. Mwen m bezwen retire malfektè sa. Ebyen m ap ba nou travay nou. M pa yon moun ki chita lakay, vye sè l te konn byen ede m ak timoun. Se vre? Men Tito l pa gen manman, l pa gen papa, se nou menm ki tout li. M pito bay Tito pou m rezoud sa m bezwen rezoud la. Se sa m di w la mèt mwen. Pito bay Tito. M pito bay Tito. Tito bay manman l bay papa. W ap ban m garanti monchè. Bon on Tito gade misye deja rele Tito. On bon Tito bèf wi. Misye deja rele Tito. Kòman se mwen w di w ap bay matant? Non pitit gason m jwe m ap jwe. Ou konnen pawòl la fèt pou di m di l konsa kote m ta pral bay ou vre piti. Ou sa w pa di w ap ekspedye mò a dèyè moun ki tchwe l la pito? Jan bòkò a vle, si se ou k ka pase w ap pase, si se mò a k ap al chèche revanj li yonn nan yo. Non mesye men sa k pase. M ap fè mò a zonbi a pral regle travay li ba nou. Wi ok pa gen pwoblèm. Mande pa gen pwoblèm. Mande an nou mache. Ok an nou. Lele, sè w neve w ki vin jwenn ou la, ki vin jwenn ou. Sa k pase misye la? Sa k pase w ti papa? Tito! Tito! Sa k pase w? Se pa ou mèt te di w gen grenn nan mouda Tito? Se yon grenn kabrit ki nan mouda w la? Oh! Kot gason an? Bon Tito te bezwen wè matant ou, Tito te bezwen wè. Men sa w ap ban m la Tito? Kisa misye ap fè la? Mezanmi, pwoblèm mwen p ap fini. Men misye, leve nèg ou a non madanm. Enben fè yon jan pou mwen. Leve nèg ou a madanm. Oh oh. Bon nèg a vin fè djòlè l di konsa l gen grenn nan mouda l pa pot kanson pou bèl twal. E m te di l la pa gen ranste la bò isit la la. Ebyen lakay bon grenn w ap antre la se nan gran badji w antre la bò isit. Ou te di konsa ou gen gason sou ou, ki sa w ap fè la? Bon, aprè de sa m fin wè la, se kounya m cho pou m travay. Kounya m deside wi. An men deside a nan men w li ye madanm. Epi pa gen pale anpil la, sa w ap fè a di m li rapid madanm. M ap travay wi. W ap travay? Wi. An men pa gen pwoblèm. Wè sa w ap fè la madanm? Wi. M ap travay pou ou. Aprè prèv w ap ye. Ou pa bezwen ban m pyès enfòmasyon. M konnen letre sa, vye sanzave kriminèl la m konnen. Tout bagay nan men m. Pa gen pwoblèm. Mwen mèt ale. Pa gen pwoblèm. Apre 24 è tan. Anben ok, pa gen pwoblèm. W a vin kote m. Dakò. Ok? Mèsi. Dakò. Enben ann ale non Tito, mache non. Bon Tito, pitit, epa w manke antrave m Tito. Hum sezi pitit. Gade Magalie, ou mèt ale cheri. Sou devosyon m la m poko ka ale. M ap vini. Ou poko ap vini non? Non m ap vini cheri. Pa ret anpil non. Non m ap vini, pa gen pwoblèm. Dakò papa. Twa kout kouto, twa kout ponya. Wa ban m terin nan, m pral vomi san ye. Wa ban mwen terin dyab la, m pral vomi san ye. San m ape koule, m pral vomi san ye. San m ape koule. Twa kout kouto, twa kout ponya. Wa ban m terin nan, m pral vomi san ye. Twa kout kouto a, twa kout ponya. Bon mwen terin pwen an, m pral vomi san ye. Wa bon mwen terin dyab la, m pral vomi san ye. San m ape koule papa, m pral vomi san ye. San m ape koule. Lili, nou konn sa k pase? M ap voye w al fè travay la. Mechan ki manje w la, ki mete w la, e pa mwen k mete w la. Paske se yon avoka m ye. Se yon avoka m ye mwen menm, yo vini pou m plede yon pwose m fè l. Men se pa fòt mwen. Paske anvan m te fè travay sa pou endividi a, mwen di l m pa manje moun konsa. Paske fò gen yon jijman. Fò gen jijman devan dyab la. Dyab la gen jijman l tou. Sa vle di ke misye vini l fè travay la, mwen m pral demare w la, pou al mennen travay la ban mwen. Pou mennen travay la ban mwen, bon, m pap voye w ale pou vin blanch. Sa m voye w al fè a, si w pa al fè l, w ap gen pwoblèm. Twa kout koukou, twa kout ponya. Bon mwen te vin dyab la, m pral konn kisa ye. Twa kout kouto, twa kout ponya. Wa bon m te vin dyab la, m pral konn kisa ye. Wa bon mwen te vin dyab la, m pral konn kisa ye. San m ape koule pap, m pral konn kisa ye. Men travay mwen tande. M te di nou kiyès ki Dongen. Oh! E pa se nèg a bab la? Ou fè tout sa? Mechan! Ap fout yon kalòt. Figi miche. Mesye! Epi jan chèz la te nan vè la mwen kote l ye a? Oh! Ou mechan. Ou merite plis ke sa. Mechan anpil anpil menn. Epi odasye a chita m ap rakonte l kòman tout bagay te byen serye. Pou t al konn sa l te fè menn. Ou malonèt. Lèzòm mechan anpil menn. Bon gade, gade, kisa nou di m, kisa nou di m? Paske m te di nou n ap jwenn sèvis nou. Men sèvis nou. Pale avè m rapid la. Sa vre? Ebyen kounya sa n ap fè la? Lajan mwen bezwen, lajan mwen bezwen. M gen kòb mwen. Moun ki fè aksyon nou pran. Ebyen pa m nan la tou. An nou negosye zonbi yo. Sa vle di zonbi yo nou ban mwen? Wi, nou pran zonbi yo. Anben pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, nou pa dwe longen. Dakò. Nou pa dwe longen. Zonbi sa m pral fè, li menm k ap ban m mezi kòb. Nou t ap goumen. Pa gen pwoblèm non. Mèsi pou travay la. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Lèzòm mechan vre. Lèzòm mechan vre. Lavi gen revè. Sa ou fè, se li menm ou wè. Sa ou plante, se li menm ou rekòlte. Sa, se yon istwa.